Mwen rele Toli. Alo? Alo? Toli? Wi, bonjou. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm, m anfòm gras a Dye, e pou ou? M anfòm, wi. Ok. Mwen la, mwen la, m ap swiv. Ou pa fè bri. Poukisa w konnen m rele w la? Ok. M rele w pou m di w konsa. Ok, èske w pa renmen m? On kesyon. Èske w pa renmen m? Wi. Men cheri, m pa ka rayi w, poukisa m oblije rayi w? Sa w fè m? Depi piti nou leve nan zòn nan ansanm. Ou konn kiyès m ye, ou konn sa m ka fè. Malgre m toujou ap fè. Yo ba w nouvèl? Yo di w yon bagay de mwen, poukisa w poze m kesyon sa? Ah, kòman poukisa m ap poze kesyon sa? Non, jan w di m èske m pa renmen w lan? Se yon bagay yo di w de mwen, just di m li. Ok, m p ap ba w manti Toli. M bezwen konnen èske w pa gason menm? Oh, men se yon gason m ye, depi m te tonbe atè sot nan vant manman m, se yon gason ki te tonbe. Ou vle m di w yon bagay? Ya, m ap tande w. Mwen menm, m anvi bati yon relasyon avè w. Vrèman? Wi. Ou serye sou sa? Wi. Ok, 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 ou anvi bati yon relasyon. E w konnen papa m mouri, l kite anpil bagay nan men m. M tande w e m konprann ou, men kesyon m ta renmen poze w mwen menm, men poukisa se mwen menm menm ou chwazi pou kantite gason k genyen e mwen menm ou chwazi? Jis m vle, m bezwen yon nèg, m bezwen yon gason ki ka ede m jere yo. M konprann. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap ba w repons pandan jounen an, ok? Ebyen ok, m deja di w m ap mete machin papa m te genyen an sou non w. Ebyen ok, n ap gentan pale plis sou sa, m pral panse sou sa pandan jounen an epi m ap ba w repons. Swete w panse pi vit ke posib. Yeah, m ap fè sa, m ap fè sa, ou pa bezwen enkyete w. I love you. Bye bye. Bye bye. Kèt mesye. Se mwen fanm sa vin rele la, se li chwazi renmen m. Papa l mouri kite byen pou li, se mwen li chwazi pou ede l jere yo. M pa ka kenbe bagay sa pou kont mwen non. Ban m tcheke Rey. Rey ka ban m yon pi bon konsèy sa pou m fè sou dosye sa. Yo! Sa m di? Poze baz. Yo, sa k pase la menn? Tcheke w la menn. M konnen w pa ka pa gen pwoteje sèvi. Chè, yè m te gen 2 grenn men m pase yo wi frè. Kraze m menn. M al jere la. Ti fanm k ap vin kote m la baz. E w m tcheke menn. Chè, ou blanch. Men, gon ti boutik pi devan la menn w ap jwenn li menn. Oubyen nan ti famasi a anba a. M ale menn. Ki pase baz? Ey, pa al fè videyo non papa. M konnen w. Bon, bagay yo ye kounya. M manke pran wi baz. M prepare m la menn tout ti bagay frè m. Tande gen kesyon se Roselande menn y ap pale menn. Yo manzè fòkè papa. Aktyalite menn. Manzè fòkè menn. Manzè pa ka fè bagay kalite vye bagay foto videyo e w gen mennaj. Non men e pa sa k pwoblèm nan non menn. Videyo a l te ka fèt. Il suffit ke moun yo kòmsi yo jere bagay yo pou l. Non la w ap mal pale monchè. Bon l gen mennaj. E mennaj la e pwoblèm nan frè m. Li gen mennaj epi l al kouche sou mennaj a lòt moun. E li fou. Ah monchè, bagay la dwòl menn, bagay la toumante m menn. Se pou yon move kou wi menn. Bon ti fanm la wap panse la kounya la tout sa ti fanm nan ka fè sa yo tou wi. Ou pa wè sa? Wi menn, nou tout ka viktim. Ah, kounya la si w wè la yon nèg al fè mennaj la, èske w wè bagay sa? Tout konfyans la, tout bagay sa yo gate nèt wi. Tout bagay nèt. Mennaj ou ka Roselande wi. Bagay nèt tonbe a lwen. Ou konnen menn. Yo yo! Magdi, Rey, gwo koze. Bagay yo anpil. Les détails sont très détails, mesye. Rete. N ap pale paske mwen menm, m pral frape baz. Al degaje w papa, al degaje w. Pa gen danje menn. Ki mirak ou nan zòn nan menn? Ah, ou menm tcheke la wi papa. Ak gen menn. Yo, m gon dosye, m gon dosye cho la menn. Sa l ye la? Papa, m pale monchè. M gon dosye cho la pou m jere la. Pale avè m monchè, pale avè m. Sa w konnen mèt la? M gon vwazin mwen menm ki gen ni manman ni papa l mouri, se li menm sèl li te gen kòm pitit. Manzè rele m. Devine kiyès manzè renmen, papa? Zafou. Mwen menm. Ah, monchè. Kounye a l di m pou l ap ka okipe m, ban m manje, bwè, ban m machin, ban m kanè bank, tout bagay. Move ide. M di ban m tcheke w menm. Move ide, move ide. Pa fè wout sa. Pa fè wout sa menm, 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 menm. Ou wè fanm, sa pou nèg pa janm bat pou fè frè. Kòmsi? Nan pran lajan nan men fi, nan kesyon fi pral okipe w, etsetera menn, antre nan lojik sa menn. Di gason pa fè bagay konsa monchè. Bagay serye banm la. Monchè, di gason pa nan bagay sa frè. Wè depi e fanm nan kap baw lajan, li pral nan fè w lave kilòt, lap voye w nan mache, yon ekip bagay menn misye pral fè w fè monchè. Pa nan bagay sa monchè. Oh, ou pa konn pawòl sa menn, ki finans kòmande, e moun nan e li kap bay kòb menn, lap fè w fè sa l vle menn. Ki finans kòmande bòs? Di gason rete di gason zanmi. Di gason rete di gason. Wi menn. Di gason rete di gason. Esansyèl la frè m, se kòb pou pa pran nan men fi a baz. Pa nan bagay konsa menm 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 menm. E nou menm lè nan e dat nap bay kòb nou menm? Ah nou menm e gason nou ye. Pa gen kesyon bagay sa monchè. Non men jan manzè kanpe a li vle mwen e mwen menm ki pou vin responsab bagay yo avèl menn. Non. Negatif baz. Pa nan lojik sa. Pa fè wout sa menm. Move ide. Move ide. Monchè, rele fanm nan tande papa. Rele fanm nan. Ebyen, m ap tou rele manzè la wi. Wi. A pa ka mache monchè. M ap tou rele. Oh oh. M ap tou rele manzè la. Pa bagay konsa. Menm, jan m konnen m son nèg, di gason m ye m pral nan kaka vin bay fanm okipe m. Fanm pral domino mwen. Pa gen bagay sa monchè. Ey, alo, Loudmi. Monchè, sa nou te pale a papa, li p ap ka fèt tande. Klè. Paske m wè, bagay sa pa gen okenn kote l ap rive. Ay, fanm ap okipe gason. Alèz. Antouka, mèsi. Mèsi tande, chèche yon lòt moun m ale. Mwen menm frè m, mwen menm, nè boule m baz, nè boule m, ou wè m met de jenou m tè, jou m konnen mwen menm. E di gason nou ye. Fanm ap okipe m baz, ap pou kòmande m, pa nan bagay sa. Sa w fè atè a la? On pantalon m achte byen chè, leve w ale mache. Ou konn pri sa t sou yo? Mache mwen.